E m ap salye laprès pale, ekrit ak televize. E n ap di yon gwo bonswa avèk pèp ayisyen an. N ap salye chak grenn moun ki nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman n ap pale a, paske n ap remake ke m te nan lari e ke batay pou libere peyi a deklannche, nou te nan lari kote ke nou t ap goumen, kòmandan pase la, pase la kòmandan, polisye pase la. E n ap tou pwofite salye polisye, n ap tou pwofite salye polisye ki kòmanse rejwenn goumen an. Tout polisye ki kòmanse dezète e ki kòmanse ap rejwenn goumen an, n ap salye chak grenn polisye sa yo. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman ke n ap pale a, nou chwazi reponn chèf polis la, swadizan di chèf polis, paske peyi a pa gen chèf, li pa gen premye minis, li pa gen chèf polis, peyi a pa gen okenn moun. Nou chwazi reponn Léon Charles ki sot di anba lavil la se bandi k ap teworize moun yo anba lavil. Nou vle Léon Charles konnen ke pa gen bandi k ap teworize moun anba lavil. Nou menm nou se pitit geto, nou se pitit pèp, nou sòti nan matris pèp la, nou sòti anndan geto yo. Jodi a n ap fè yon batay ki jis, yon batay kote ke n ap revandike bon jan lekòl pwofesyonèl pou pitit nou ki nan geto yo. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lopital. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lekòl pwofesyonèl. Yon batay kote ke nou chwazi pou pitit nou e ke nan 10 an, nan 20 an, li pa oblije antre nan move zak e ke pou li viv. Jodi a n ap di Léon Charles ki di ke li pral prepare pou li antre e vin pran bandi, vin pran gang. Nou konnen Léon Charles ou se tchoul boujwa. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, Barbecue. E m ta renmen nou filme sa. M fè 14 an nan lapolis Léon Charles. 14 an. Moun tankou w pa ka vin moutre nou lapolis paske w te nan lame yo parachite w yo mete w la. Jodi a batay sa n ap fè a batay pou libere pèp la, batay pou libere peyi a, batay pou moun nan katye popilè yo gen aksè ak sèvis de baz yo Léon Charles, lajan sa w pran an. Lajan sa Léon Charles al remèt Reginald Boulos li, lajan sa al remèt Dimitri Vorbe li, lajan sa al remèt boujwa santi, boujwa kowonpi yo. Lajan sa al remèt klas politik santi a, al remèt ti André Michel li, al remèt ti Nenel Cassy l, al remèt ti Marjorie Michel, manman krèy. Paske nou menm k ap pale la, fòs revolisyonè, jenèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout, polisye k nan cha yo, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou paske se domaj, se pa Léon Charles ki nan cha a. Se sèl sa k fè m mal paske m konnen ki mizè n ap pase. Anpil nan nou kòm polisye, nou pa ka peye kay nou. Anpil nan nou kòm polisye, nou p ap ka voye pitit nou lekòl. Anpil nan nou kòm polisye, menm sa k pi piti a, paske mwen menm aprè 14 an, m te konn wè ki mizè nou menm anndan lapolis nou te konn ap pase. Jodi a Léon Charles pran kòb nan men boujwa e ke pou l sou pretèks se l ap desitire gang, men l mete nou anndan cha a n ap vini. Kounye a kòmanse reflechi pandan n anndan cha a, paske fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou gen repons pou cha. Pa kriye. M swete madanm nou pa vin kriye nan radyo. Paske nou pran lajan nan men on nèg ki pa itil nou anyen. M ta renmen on polisye di m 1, 2, 3, 4, kisa Léon Charles fè pou nou? Jodi a se Léon Charles sa k ap voye nou anba lavil, vin desitire, vin desitire bandi, vin desitire gang. M jis reponn ou Léon Charles, epi n pare pou ou n ap tann nou. Ankò on fwa, m ap salye tout polisye ki chwazi dezète pou ki rejwenn goumen sa. Èske w pare kòmandan pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n tiye tout boujwa santi yo? Wi chèf! Èske w pare pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n atake Léon Charles? Wi chèf! Revolisyon! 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 Wi chèf! Léon Charles, yo pa pran timoun nan jandam, ou konn sa deja. Men granmoun sou moun ap tann ou. Sispann pale. Rive sou nou epi n ap tann ou. N ap salye laprès pale, ekrit ak televize, n ap salye medya an liy yo. E jodi a nan non fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E pou on fwa pou tout nou chwazi pran desten peyi sa an men. Pran desten peyi sa an men vle di kisa? Se libere peyi a kont 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès popilasyon an nan men l. Libere, pran desten peyi sa an men vle di se libere peyi sa anba men siwo libanè ki kenbe ekonomi peyi a, ki kenbe tout richès peyi a nan men yo. Pran desten peyi sa an men vle di ke n ap goumen kont klas politik tradisyonèl konwonpi e ke pandan plis pase 30 a 40 an ki mennen peyi a nan eta li ye jodi a. Jodi a se yon wont pou n ap gade. eta kominote entènasyonal la ap prezante Ayiti bay tout moun. Se poutèt sa nou menm nan Fòs Revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jodi a nou pran lari pou n di, premyèman, fòk Premye Minis Ariel Henry kite pouvwa le pli vit ke posib. Jodi a, nou pran desten peyi sa an men pou nou di direktè jeneral polis la ki mete tèt li avèk seri de wo grade nan polis la ki resevwa lajan nan men klas boujwa santi konwonpi an pou yo fè masak nan katye popilè yo, spesyalman nan katye ki gen fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Se poutèt sa nou remake nan dènye tan sa yo, menm jan yo te konn fè traktasyon pou yo te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki te kreye fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Menm jan yo te konn ap fè traktasyon pou yo te di ke se prezidan Jovenel Moïse ki ba nou zam pou n fè masak, pou n fè si, pou n fè sa. Se menm jan jodi a, y ap fè yon ekip traktasyon, y ap fè yon ekip manti, kote ke yo vle fè kwè ke fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ta pran yon polisye e ke nou ta kidnape l e ke nou ta tiye polisye sa. Mwen menm Jimmy Cherizier, Barbecue, mwen mete kikonk moun li ye a an defi. Depi ke Lapolis Nasyonal Dayiti kapab pwouve de fason syantifik e ke se baz krache dife ki te pran polisye a, yo kidnape l, yo tiye l, mwen menm m pap janm pale nan non fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye ankò e mwen pwomèt popilasyon an m ap kite fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye. Mwen repete fòk yo ka pwouve nou sa de fason syantifik. Paske se konsa yo te itilize menm près la. Paske jodi a nou menm ki la antanke jounalis, laprès pa ka sèvi antanke tribinal. Pa ka depi yo di yon pawòl nan jounal e ke sa yo di a se yon verite absoli, lapolis pa chache mennen ankèt e ke lapolis tou kwè l e ke kounye a y ap fè machinasyon politik, y ap chache trake seri de nèg ki reprezante de lidè nan zòn kote ke y ap fonksyone a. Sa vle di kisa? Se nèg sa yo ki peye lekòl pou timoun nan zòn yo. Se nèg sa yo ki peye lopital. Se nou ki bay manje. Se nou lè moun yo ap soufri e ke nou bò kot moun yo, nou konnen e ke kisa moun yo gen bezwen. Mwen repete l ankò. Laprès pa radyo, televizyon pa tribinal. E pou lapolis pwouve de fason syantifik e ke polisye sa se baz krache dife ki te pran l. E n ap tou di Léon Charles ke nou konprann jwèt li fè aprè midi a kote m ap pale a la. Kote m ap pale a gen 2 cha blende ki sou Bèlè. Cha blende sa yo menm jan yo te fè masak Dèlma 6, yo pral prepare pou yo vin fè masak anba Bèlè. Kote ke gen 2 cha blende e ke ki melanje avèk bandi sou Bèlè, ki melanje avèk bandi nan ri Timas e ke yo pral pran pretèks se lapolis ki ap atake baz krache dife e ke kounye a pou bandi Bèlè ka tou anvayi zòn sa yo, vin fè masak sou popilasyon an. Nou di se byen konte mal kalkile. Byen konte, mal kalkile. Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ap goumen jiska dènye gout san l. Fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, ap goumen lè nou pa kapab ankò. Men toutotan gran achitèk la ba nou fòs, e nou konnen l ap ba nou fòs, paske viktwa se pou moun k ap goumen li ye. Viktwa se pou moun ki ap goumen pou pèp li ye. Se poutèt sa, nou ap mande Léon Charles, cha blende sa yo l met la, e ke nou konprann, nou konprann trè byen, e ke sa li menm li bezwen fè a, ki se pran bandi Bèlè mete nan cha pou vin asasinen l. E n ap pwofite voye mesaj sa ale. Fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout poko janm di yon bagay ke nou pa ka fè. Jodi a nou di ke nou p ap antre toutotan Premye Minis Ariel Henry pa kite pouvwa. Jodi a nou di p ap gen okenn akò politik k ap fèt toutotan nou pa jwenn rezilta ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Toutotan nou pa mare otè entèlektyèl, moun ki te bay lajan pou asasine prezidan Jovenel Moïse yo, fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, nou poko ap antre. E n ap pwofite menm jan n te di popilasyon an pou nou fini, menm jan n te di popilasyon an, pa bwè kleren, pa dòmi di, moman an rive. Pa bwè kleren, pa dòmi di. Menm jan nou te di e toutotan nou menm nou egziste e ke n ap goumen pou nou jwenn rezilta sou ankèt prezidan Jovenel Moïse la e ke nou p ap antre toutotan nou pa jwenn rezilta ankèt prezidan Jovenel Moïse la. Mesye ki anndan penitansye nasyonal yo, mesaj sa a se pou nou. M ap voye yon mesaj klè e presi e m ta renmen e ke mesye ki nan penitansye yo pran san nou pou n tande sa m voye di nou an. Menm jan m di pèp la pa dòmi di, pa bwè kleren. Menm jan m ap di mesye penitansye yo, lase bòt nou, lase tenis nou, fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye pral vin di n bonjou. M pa bezwen konn kiyès ki te anfas nou. Nou pa gen ènmi jodi a se batay pou n libere peyi n ap fè. Kit ou te anfas nou, kit ou pa t anfas nou, kit ou fè pati de gwoup nèg k ap goumen kont fòs revolisyonè Jenèf an fanmi alye, depi w anndan Penitansye Nasyonal, depi w anndan prizon sivil Kwadèboukè, e konsètasyon yo ap fèt, n ap dyaloge nan moman la, e ke trè byento, silvouplè, menm jan n di popilasyon an, pa bwè kleren, pa dòmi di, mesye k anndan penitansye yo, lase bòt nou, lase tenis nou, jou a rive, e ke n ap vin libere peyi sa. Mèsi anpil. Bon, ok, e grenn. Enstitisyon, n ap salye tout entènot yo. Sa pral depann de kilè yo ap gade emisyon nou yo. Jodi a nou pa atake palman an. Jodi an, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. E nou te nan lari, n ap kontinye mobilizasyon pou nou mande depa premye minis defakto e premye minis asasen Ariel Henry ki patisipe nan asasina yon prezidan de la repiblik ki te eli e de fason demokratik. Sa vle di, pwoblèm ki te gen nan eleksyon yo, sa yo e pa yo ki enterese nou, men Jovenel Moïse te sòti nan yon eleksyon, menm si te gen anpil pwoblèm, men se Jovenel Moïse ki te prezidan. E Jovenel Moïse, malgre pwoblèm ke nou tout te ka gen avè l, pa egzanp mwen, nou menm, nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou te gen pwoblèm a fason Jovenel Moïse t ap dirije. Nou te gen pwoblèm avè l paske e gen yon pakèt desizyon l te pran, nou menm nou pa t renmen desizyon sa yo paske nou te twouve ke desizyon sa yo pa t an favè nou. Men sepandan, nou menm kòm Ayisyen, nou menm kòm nasyonalis, nou menm kòm patriyòt, nou pa t ap janm antre nan yon dinamik pou n patisipe nan yon konplo pou n asasinen premye sitwayen nasyon an. Sa vle di kisa? Lè yo jwenn non yon premye minis ki pale avèk yon sèten Badio, yo di ki te nan asasinen prezidan. Jodi a, m panse Ariel Henry te sipoze, san ke n pa t pran lari a, demisyone pou te pèmèt ke lajistis fè travay li. Menm jan Léon Charles, antanke direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti, ou te sipoze gen enfòmasyon sou mèsenè sa yo k ap antre nan peyi a, paske lè w se dirijan, ou sipoze gen enfòmasyon e dirije se kòmsi prevni sa k ap vini davans yo. Sa vle di kisa? Nou twouve ke moun k ap dirije peyi a nan moman sa la yo, se moun ki te sipoze devan lajistis ap reponn kesyon. Si nou te dwe devan lajistis n ap reponn kesyon, pandansetan se nou k ap dirije, sa vle di prezidan peyi a mouri an ven, li p ap janm jwenn jistis. Ò, nan enfòmasyon k ap vin jwenn nou, nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, nou konnen de bòn sous, gen moun ki te bay kòb pou asasine prezidan Jovenel, ki jounen jodi a k ap envesti kòb pou asasine mesye ki nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout yo. Sa vle di kisa? Lefè ke n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, mesye sa yo, kòm yo te met zam sou Bèlè, kòm yo te met zam nan Site Solèy, kòm yo met zam nan yon ekip lòt katye popilè pou te asasinen nou, lè yo wè mesye sa yo pa ka fè travay la, kounye a yo pase pa lapolis. Yo pase pa lapolis de fason pou yo ta swadizan di fè l legal. Legal kòman? Yo ba nou yon etikèt chèf gang, yo ba nou yon etikèt bandi, sa vle di kounye a, si lapolis touye nou, lapolis tiye yon chèf gang, lapolis tiye yon chèf bandi. Se an fonksyon de sa, nou wè ke wo grade nan lapolis sa yo, yo itilize de vrè polisye, yo itilize de bandi, yo itilize de mèsenè pou yo fè de operasyon nan katye popilè ki gen G9 yo, sou pretèks y ap desitire gang. Nou di ke nou konprann sa yo, se byen konte mal kalkile, paske nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, n ap mouri nan goumen, n ap mouri zam alamen. E n ap mouri pou yon koz ki jis, pou yon koz ki se wè nan katye popilè yo nou gen bon jan kay pou n rete. Ki se yon koz ki jis nan katye popilè yo nou wè ke nou gen aksè a lekòl pwofesyonèl. Yon koz ki jis nou gen aksè a lopital. Pitit nou gen aksè a linivèsite. Medam nan katye lakay nou yo, yo pa oblije al vann kò yo pou yon ti moso manje. N ap goumen pou yon koz ki jis. Lè l fè inè di maten, minwi, pou gen jenn fanm, jenn gason k ap leve, k ap benyen, se lè sa yo pral travay, y ap pontche, e ke pou y al travay, y ap pran bis, y ap pran tren pou y al travay. Nou gon Ayiti nan tèt nou, nou gon Ayiti n ap reve. Ayiti nou vle a, se yon Ayiti tout moun gen aksè a manje, tout moun gen aksè a lopital, a ledikasyon. Se pa Ayiti sa a nou gen jodi a la ke nou reve nou menm. Ayiti kote ke se 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès peyi a nan men l. Ayiti kote ke se koulè po m ki detèmine kisa m ap ye nan sosyete a. Ayiti sa a pa bon pou nou. Nou vle yon Ayiti kote ke tout pitit li, kit ou te nwa, kit ou te rich, ou gen menm chans. Ou gen menm chans nan sosyete sa e ke pou w rive kote w ye a, il sifi ke w gen kapasite pou sa ke ou bezwen ye a. Il sifi ke w gen fòmasyon pou pòs ke w bezwen genyen an. So, pou w ka nan pòs sa. Se goumen sa n ap fè jodi a, se sa k mete fòs revolisyonè Jenèf an premye ale, manyen youn manyen tou de yo. E nou vle moun k ap kritike nou, k ap di mouvman sa se yon mouvman pou yo ka voye lajan ba nou. Gen nèg ki di mouvman sa se yon mouvman e paske lapolis te vin fè operasyon. Nou pa gen pwoblèm ak lapolis, nou pa gen pwoblèm avèk okenn moun, nou jis nan lari a pou n mande depa Ariel Henry e ke ki se yon asasen ki fè pati de moun ki tiye Jovenel Moïse. Men jis avan ke w ale, Babekyou, ou sot di talè a, donk se pa yon atak ki fèt kont palman, si w t ap kalifye donk mouvman sa, se kòman w t ap kalifye l? E nou pa janm pè sa nou fè non. M ap repete w li ankò, nou pa atake palman. Jou n atake palman tout moun ap konnen. E jou n ap atake palman e pa konsa l ap ye. Nou di w ankò nou nan lari a n ap fè mobilizasyon e n ap sansibilize moun yo e pou moun yo pran konsyans ke goumen sa e goumen yo e ke se pa goumen Babekyou, se pa goumen fòs revolisyonè, men se goumen chak grenn Ayisyen ki renmen peyi sa. Depi ou reve yon lòt Ayiti, ou menm ki la kòm jounalis, depi ou reve yon Ayiti kote ke se pa e mikwo nan men w lan w vann pou yo ba w lajan pou ki di w se yon gwo jounalis, kote ke w ap bay verite nan sa w ap di yo, kote ke ou mennen ankèt avan w pale. Depi w reve yon bon Ayiti, goumen sa e goumen w li ye. Ok? Sa vle di jou n ap atake palman an, n ap atake l. Bon, ok. E se yon dènye kesyon aprè sa. Ayè nan entèvyou w te ba nou, ou te fè konnen G9 pa gen tèminal Varreux, li pa gen dwàn, li pa gen paleman. E jodi a nou te wè G9 an fanmi ak alye te nan paraj paleman. E kisa popilasyon ayisyèn nan ka tann nan pwochen jou yo? Èske tèminal Varreux e nou ta nou gen pou n frekante zòn sa yo tou? Ou di mwens kote dwàn nan ye a, nou ka atann G9 an fanmi ap kontinye avèk menm seri mouvman li yo? Mwen swete Premye Minis Ariel Henry tande larezon. M ta di, menm jan prezidan Afganistan an fè l la, li kouri kite peyi a pou l evite yon ben de san. M swete ke Premye Minis Ariel Henry tande larezon, l kite pouvwa l, demisyone le pli vit ke posib. Nou pa gen tèminal Varreux, nou pa gen Chaudekosa, nou pa gen APN, nou pa gen ladwàn, nou pa gen palman. Sa vle di nou pa gen anyen pou nou pèdi. Nou pa gen bank, nou pa gen makèt. Nan jou k ap vini la yo, n ap mande chak grenn Ayisyen, silvouplè, paske nou p ap goumen kont moun ki sot nan menm klas sosyal avè nou. Nou p ap goumen kont klas mwayèn nan. Menm jan tou n pa gen pwoblèm a boujwa, paske pa gen peyi k ka devlope san boujwa. Men n ap mande pèp ayisyen an, apati de lendi k ap vin la, nan jou k ap vini yo, evite sòti san boutsòl. Mèsi anpil. Dakò, mèsi bokou. Lemond, m salye nou. Si n ap swiv videyo sa, maten bonjou. Si n ap swiv li la apremidi tou, bonswa. E mwen t lanmò 100 jou pa gen jou brakiyèt pa pè vapè. Mèt plenn nan. A ben m te antre tèt mwen kou yon fo kòb. Men imedyatman, gen sa t pase t pa fè m byen m oblije soti tèt mwen imedya. Mwen m te di m pa t ap fè laprès. M pa t ap fè laprès ankò m te antre tèt mwen m pa t nan laprès. Imedyatman yon bagay fè m mal, il fo m pale. Nou te nan kota depòte Carl Henry. Depòte Carl Henry se yon gang, Lamò 100 jou se yon gang k ap manyen afè moun. Men mesye, kouman nou fè pou nan nan kont a depòte Carl Henry, men m te di depòte Carl Henry, mwen menm Lamò 100 jou m ap pran n kanmenm. Sa se m kwè nan tèt mwen. Sa se timoun mal konprann mwen yo. Ou konprann? Jwa bèt la pa manyen ke l. Te di Carl Henry m ap pran n kanmenm. Kòman nou ta fè lemond pou Carl Henry s on gang, m s on gang. Pou m tiye Carl Henry pandan m te di Carl Henry m ap pran n kanmenm pou m fin tiye Carl Henry. Depi lè a chèf pa vle kite m poze. M fin tiye Carl Henry m tou pran teritwa Carl Henry a. Se lakay Carl Henry m ye la. Anba galeri Carl Henry m chita la, entèvyou sa fèt. Depi lè m fin tiye Carl Henry a, m gen 3 blende k ap ban m pwoblèm. Anben Carl Henry, e Carl Henry te Jovenel. Carl Henry on polisye li te ye, pa li te chèf gang. E pa gang a gang ki t ap batay. Mesye, mwen di sa toujou, mwen menm m pa plase pou m anfas lapolis. Se gang a gang ki t ap batay. Pandan gang a gang t ap batay, nou fin tiye Carl Henry, kounya la, lapolis, nèg ki ta Carl Henry, ki t ap sponsorize Carl Henry yo, ki se Jerry Moa, ki se Zokiki, Carl Henry arete, kal lage Carl Henry, kouman fè yo arete yon nèg 100 zam, nèg la pa ka lage, pou yo arete yon nèg a yon kadachikòv, pou nèg la ta lage, pou nèg la nèke pa fè menm 5 mwa prizon pou l lage, mesye. Mwen m pa vin anfas lapolis. Le moman kounya la, Lapolis ap mennen operasyon l. Lè e lapolis a lapolis. Lè e lapolis ki ba yon bandi yon doulè pa chalè. Men si m wè se gang ak gang. Men pinga jou. Pinga jou. M touye yon lapolis vòlè. M touye yon lapolis gang pou m tande gen plen. E mesye, yon loray kraze m m ap pran youn kanmenm wi. M ap pran nou wi. E antre nan teritwa moun, vin fè salte pou bandi a bandi. Men m ap pran nou, sa e ka depòte a m ye la. M pa gen anyen pou fè m kite ka depòte a, sèl mouri sèlman. M deja lamò deja, m pa ka di lamò. Sèl mouri k pou fè m kite ka depòte a. Paske si m te di yon nèg, m t ap anfas lapolis. La m gen Galil, m gen T65. M gen M1. Ou konprann? M gen M14. M gen M30. M p ap kontwole konbe lòt zam ke m gen la. E mesye. E mesye lapolis yo m di nou sa byen. E chèf lapolis la. Chèf lapolis la toujou. Laurent Charles. Mesye, pran sa a la chay pou mwen. Pase mwen menm, gade dat m ap fè gen m te fin poze m di konsa m p ap fè laprès. Men mesye, si m pa si m pa enpeche nou manje, si nou enpeche m twalèt, sa nou jwenn se pa nou. Pase m gon galil byen file nan men m pa ka gen baton m nan men m pou m kite chen vin mòde m. Pase nou konn kiyès m ye deja. E m gen m gon lame dèyè m, nou konnen lame sa 4 ti kout bal pa ka dekouraje yo menm pou blag. Si 4 ti kout bal dekouraje bizango sa m pa gen bizango dèyè m. Sèlman se yo menm pa gen plen. Men pinga jou, se mwen menm lamò 100 jou. Mesye jounalis yo, mesye jounalis yo, mesye jounalis yo. Pandan m fin touye depòte a, se nèg sa yo t pa bon m bouda chita ki se lapolis a 3 blende, 2 blende k ap ban m doulè. Men pinga jou, se mwen menm lamò 100 jou. Lè a, m konnen gen sa, gen sa k ap di byen, gen sa k ap di mal. Men moun ki di byen an ke Bondye beni n. Men moun ki di mal la tou kon loray boule l. Paske nou pa viv pou moun non menm. Nou fè sa nou ka fè. Tout moun se fè sa w ka fè. Se jere sa w ka jere. M pap ka, m pap jere. M pap jere boutèy wonm sa a. Epi si yon moun rele m li di lamò se jou sa t pase pa ou t te jere boutèy wonm sa a m pa ka di l wi e mwen t te jere l. Anben sa t pase? Anben m ka di depòte a pou kiyès depòte a t ap vòlè? E nou te konnen depòte a e gwo vòlè l te ye. M te chwazi pandan m touye depòte a e m te di nou depòte a pa ka siye kajo m ap tiye l. Poukisa m fin touye depòte a, m chita nan teritwa depòte a kounye a e si yon bagay nou pa ta pri kounye a pou m ap jwenn chèf pou m ap jwenn chèf e poze m chita ka depòte a. Sa nou fè pi bèl la e ka depòte a m ye. Mesye, mesye fil, fil, filme, filme mal konprann yo pou mwen. Pase si pou m ta moutre, pou m ta moutre leta si m ta di m ap goumen avè yo, m gen zam pou m goumen avè yo. Kounye a nèg yo lage yon bakòp men ap fè 100 k ap fè abi. Nèg yo se pran moun sou lari a, tiye moun, Se pran moun sou lari Latranblè depi yo arete w pa gen moun ki wè y al tire w, boule w. Hein? E si l fè sans mesye? Non. E madanm mwen m okipe wi cheri. Nan entèvyou. Anben mesye, kòm nou menm, nou apatyen de leta, kontwole zam nou wè m gen la, gade mal konprann m gen nan do m si m defile nan yon teritwa se lapolis la ki pot chay mwen. Lè fini, filme ka depòte a pou mwen, wè kay sa, m pa gen anyen pou fè m kite l menm. M pa gen anyen pou fè m kite kay sa. Sa e kay mwen l ye menm. Men ni kay depòte a e kay mwen l ye. Silvouplè, jounalis yo fè yon parèt anndan filme anndan mwen. E depi lè misye mouri a sa kap vole tou vole. Ou konprann depi lè misye mouri a sa kap vole tou vole. Kounye a e kò e mèt la eske nou remèt li bay fanmi l oubyen nou antere l? Bon nou konnen e pou lapolis li tap travay, lapolis te fè afè l, te fè sak posib. Ah e pou lapolis li tap travay? Ah men nenpòt fason pase si yon nèg 2 gwoup gang ap batay, youn touye youn, Apre lòt la fin touye lòt la, tout teritwa a cho nèt, epi ou menm lè w pre teritwa lòt la ou pa ka poze ladan l, lerezantan se yon 2 blende, yon 3 blende. Ou konprann? Nou fè konnen n ap dèyè 4 lòt sòlda depòte, pou kounye a ki nivo sa rete nan men nou? Non, nèg yo konnen n ap chache yo anpil. An premyeman, n ap chache 4 ponyèt. An dezyèmman, n ap chache Cliff. An twazyèmman, n ap chache n ap chache Chiwawa. An katriyèmman, n ap chache n ap chache Alex. Men enfòmasyon sa fè kwè ke nou menm nan baz 400 Mawozo, depi apre lanmò depòte e moun e k ap viv nan lokalite a, yo pa ka dòmi lakay yo, an rezon de kisa, n ap rantre e lakay yo e sou pretèks e n ap chache 4 ponyèt, Cliff, Pou n site sa yo sèlman, e èske enfòmasyon sa a nou menm e kòm etan jounalis, nou ka kwè ladan l oubyen e bon vèsyon an se kisa li ye an reyalite? Non, si nou met, si nou antre kay yon moun nan zòn nan konnen ke se yon antèn nou genyen, yo di nou 4 ponyèt konn demere la. Apre sa nou met tout moun nan zòn nan an konfyans, Si e pè ke yo ta pè pou yo antre, pou yo antre lakay yo. Pou yo gen konfyans nan nou pase nou, nou mache kay an kay. M pran mikwofòn, m di yo konsa, nou pa an favè yo. Depi yon moun ou konnen ou pa konplis nan bagay depòte ou pa konplis, ou pa asosyasyon ansanm a depòte, Ou pa asosyasyon ansanm ak 4 ponyèt, ou mèt libe libè. Ou mèt wè nou tap tire bal ou sou wè nap tire. Kankou pou pa ta pran bal, antre lakay ou fèmen pòt ou e sa ke nou di. Ok, e 400 mawozo ranfòse e nan jou pase yo, e enfòmasyon ta fè kwè toujou ke e nou ta e resanse ou di mwens nou ta rekrite plizyè jèn fi avèk jèn gason. Si wi, e kote e nap jwenn minisyon e pou n ka bay e jèn sa yo nou ta rekrite a? Twòp zo nan kalalou. Paske w konnen gen bagay ki ka fèt Ayiti non. Dakò.